Oditè ak telespektatè Scoop TV e Radio Scoop FM, mèsi poutèt ou branche radyo ak tele enfòmasyon an. Sa fè nou plezi pou n antre lakay ou nan lè sa a pou yon entèvyou eksklizif e ce sera la première sur la télé de l'information et de la musique. E entèvyou sa l ap gen 2 faz. Yon premyè pati ki ap konsakre ak yon kesyon kiltirèl e dezyèm pati an l ap gen a wè avèk kesyon politik. E m panse ke quand on parle de personnalité ici en Haïti, ebyen anpil moun ta toujou renmen enterese konnen kiyès. Ebyen moun n ap gen pou n al poze kesyon an jodi a la a se lansyen prezidan Joseph Michel Martelly, kote politik, epi le chanteur de Sweet Micky, yon atis anpil moun konsidere kòm yon pilye de la musique haïtienne, yon moun ki gen anviwon yon ventèn dalbòm, yon moun ki travay jisteman pou kapab mete mizik ayisyèn nan otè ke li ye jounen jodi a. Ben, quand on parle de Michel Martelly pour Sweet Micky, eh ben, on parle des grands. Nous sommes aujourd'hui dans la cour des grands et pour réaliser interview sa, nou genyen avèk nou Yvens Désir et puis après, dans quelques minutes, ce sera donc le tour de Marconel Jean-Louis. Yvens, bonsoir. Ronald, ça va? Et bonsoir Ronald, bonjour, oui, bonsoir à tout téléspectateurs, auditeurs Radio Télescope. Nou konnen chèn 16 pou imaj se 7.7 pou son lan se referans an matyè de radyo e nan tout sektè daktivite yo nou diferansye nou. Donk jodi a nou gen onè pou nou resevwa ansyen prezidan peyi a e dans un premier temps e prezidan Sweet Micky dans un premier temps, retour à la présidence de Sweet Micky dans un autre temps avèk Joseph Michel Martelly nou pral gade e kòman kanaval la ye ane sa e pwojè Joseph Michel Martelly e alò Sweet Micky disons mieux. Donk nou panse ke popilasyon pral gate avèk yon si bèl antrevi ke nou pral gen avèk ex prezidan. Mesye le Prezidan, bonswa, se avèk plezi n ap akeyi w sou plato Scoop TV an. Bonswa Ronald, bonswa Evens, e m ap salye tout oditè e telespektatè Scoop FM. E pa gen okenn jan m te ka kòmanse entèvyou sa a pou m pa voye yon salitasyon pou vedèt radyo a Gary GVBC. Yon gwo salitasyon a ou menm pou travay ke n fè avèk radyo a. Paske Scoop vin yon referans an matyè de enfòmasyon an Ayiti. E se pa yon kredi ke nou ka di n pran anlè, se atravè travay ke nou fè. E m kwè towo k ap mennen ekip la gen anpil pouvwa sa. Donk m salye w Gary, m salye tout rès ekip ki reponn prezan aswè a e sa k pa la yo tou, ki nan radyo k ap travay. M avèk nou. E anvan ke m kòmanse entèvyou an, m wè ou pale de 2 volè, yon kesyon kiltirèl e yon kesyon politik. Nou nan sezon kanaval, mwen menm m ta pale de kanaval, men ou konnen m okipe fonksyon an deja de prezidan, donk m pa ta ka kouri pou politik la, men nou pa t gen pwogram politik pou n te pale jodi a. Men se pa grav, m pap ka fè lach. Donk m dispoze e disponib. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Alors, pou kòmanse, Michel Martelly nan Sweet Micky, se yon gwo fòmasyon mizikal. Jounen jodi a, kan yon moun di Michel Martelly de Sweet Micky, daprè w menm, kisa moun nan di? Bon, moun nan di petèt youn nan referans yo an tèm de d'expérience, en termes d'accomplissement, wè, bagay ke nou reyalize nan vi nou, paske mwen kòmanse sèl avèk yon keyboard, e fò m di nou tou, paske nou jèn, m kòmanse à l'époque où le compas t ap pran frap li, yon moun tankou Bobby Denis, ki te yon kolòn vètebral konpa à l'époque, li ka temwanye, e lòt jou l pale de sa nan fèt li nan Fouban, m te al salye li. Konpa t ap pran kou nan men zouk la. E dè gran zòkès, ke n pale de Skacha, ke n pale de Dipi, ke n pale de Scorpio, ke n pale de Tabou Combo, ki t ap pèdi mizisyen. E alepòk, t ap pran de gwo kou. Donk mizik la li menm t ap periclite, t ap bwate, epi zouk la parèt. Zouk la se sèl metye. Ou konprann, ap frape nou fò. Avèk Kassav. Avèk Kassav. Epi ou vin gen yon ti bonnonm la ki rele Sweet Micky ki kòmanse lage bagay yo, epi Oulala pran lari a, li pran lari a sur le marché de la Caraïbe, patikilyèman kote de Kassav. Dans les années 90. Se te egzakteman 88, 88, 89 ke Sweet Micky parèt. Men Kassav se depi 86, 87 ke l ap bay kou. 79, 79. Kou. Nou kòmanse santi kou yo. Sa kòmanse, epi nou kòmanse santi yo. Se sa. E donk, avèk asansyon Micky nan popilarite sa a ke pèsonn pa ka eksplike a, vin gen dotre fòmasyon tankou Zenglen ki alepòk ki parèt Mizik Mizik alepòk, epi vin gen yon polemik pratikman ant Micky, Mizik Mizik, bagay sa yo bay mizik ayisyèn nan yon vi, yon angouman, wè, tout moun ap fè, tout moun ap chèche, tout moun ap defèt, tout moun bezwen chanpyon. Donk mizik la vin reprann vi. E pou 3 bòn zane, m ka di, m kwè ke tenò yo te pran frap. M ka di ke sou teren an, ou te gen Sweet Micky ki t ap mennen, ou te gen Mizik Mizik ki te vle fè yon konba avè m pou wè si l ap parèt sou teren an la. Te gen moun pa l dèyè l. Epi te gen Zenglen tou, Zenglen Fidèl la. Zenglen Fidèl avèk Gary. Ki t ap avèk Gary, DJ PS ki t ap fè afè l. E se pa ke pa t gen lòt non. Men, si w pran yon gwoup tankou Zen pa egzanp, Zen t ap evolye aletranje, donk teren an te lib pou nou bò isit. E le pire c'est que pandan Zen t ap fè bèl mizik, alepòk Sweet Micky voye mizik tout moun. Donk depi Zen fè yon mizik epi m gentan pran l m voye l. Donk lè m ap voye l isit, tout moun konprann mizik Zen an se mizik mwen. Epi lè Zen antre, vin antre ann Ayiti, yo di a pa djaz sa ap voye mizik Sweet Micky. Donk se pou m di ou ke Micky te yon plak tounant alepòk pou fè bagay yo, pou pwopilse bagay yo. E sa rive, ke w pran mizik septan, lòt jou gen yon djaz ki di m, dayè Shoubou di m, mizik Ayiti a, se mwen ki vilgarize l. Se yon bèl mizik, li rete yon mizik tabou kanbo. Men dezòd k ap fèt a mizik la, entèpretasyon nan, e nou fè sa nan anpil mizik, ke se sa mizik zen, mizik tabou kanbo, mizik septan, septan cheri, wè nou fè sa. Paske nou te konn entèprete mizik anpil. Donk, lè w di Sweet Micky, ou pale de yon towo nan endistri an. E an tèm de fè lajan tou, an tèm de fè lajan, m panse ke sistèm fè lajan se mwen ki vin avè l, ki fè ke tout djaz ap swiv sa ke m kreye a. Paske lontan yon djaz ayisyen, menm si Gary, m pa konn si se nan mizik oubyen yon lòt moun ka di nou sa ki pi gran pase nou, e alepòk, yon òkès ayisyen te fè dè toune. Sa vle di ke nan ane a ou ka fè yon toune. Ou al fè yon 15 jou deyò, epi ou tounen, ou fè yon kòb. Wè. E avèk Sweet Micky, nou vin kreye, e sa rele deplasman rapid yo, kote ke vandredi ou ka jwe Washington, samdi ou tounen ou jwe Ayiti, dimanch ou remonte New York, ou al jwe. Donk sa vin fè kisa? E ou pa janm pa gen yon evenman, paske ou pa gen tan vin raz tèlman ou ta jwe Ayiti epi Ayiti bouke avè w, oubyen tèlman ou jwe New York, New York, se pase ou pase an flach. Ou wè, donk toujou vin gen yon demann New York, toujou gen yon demann Washington, toujou gen yon demann Kanada. Men tou sa yo se dè estrateji manajeryal. Dè estrateji, se sa. Ki vin fè ke an tèm de biznis, ou vin bay biznis lan plis jarèt, epi ki vin fè ke kounye an ou gen anpil jèn tou ki vin kwè ke yo ka fè mizik, paske nou montre yo ke yo ka viv de mizik, sètènman. Il s'agit pas seulement de faire de la musique, il s'agit aussi d'avoir de la discipline, de l'ordre, d'avoir une vision, d'avoir un objectif, de s'encadrer, d'avoir de la constance, d'avoir de la consistance, wè, yon pakèt bagay. E prezidan, m ta renmen konnen, èske nan je pa w ap gade la nouvelle génération de la musique haïtienne, kisa w di tèt ou? Pa egzanp, lontan lè ou fè yon mizik, kòmsi ou antre nan yon studio, ou fè yon mizik pou di sa, ça doit être un titre en or. Pa egzanp, se pa pou san rezon ke ou wè mizik Oulala a, jiska prezan, li kontinye ap kartone sou tout radyo. Ou jwe yon mizik Sweet Micky, Michel Martelly, menm lè yon timoun tou piti, ou wè l ap chante l. Sa vle di ke mizik sa a te gen yon enpak. Jounen jodi a, ou gen enpresyon ke la jenès li plis chita sou kote biznès. Kòmsi yo fè yon mizik epi aprè yon mwa, 2 mwa, mizik lan pase. Kòman w konprann sa? Bon, fò m di w ke l pa toujou fasil, Ronald, pou yon moun kreye yon tit a siksè. Se rèv tout atis pou l fè yon mizik a siksè. Men siksè a, kiyès ki pral, kijan pral gen siksè? Se piblik ki pral defini èske pwodui w la bon. Kijan l ap defini l, se pa rapò o fèt ke l konsome l ou ke l pa konsome l. Dè tit tankou Oulala, Pa manyen fanm nan, Mon Colonel, se dè tit ke m ka kalifye de siksè. Men se pa tout sa Sweet Micky fè ki se yon siksè. Donk se parèy pou beaucoup d'autres artistes. Sitou ke kounye a, anpil moun vin wè ke gen lajan nan biznis lan, epi yo panse pou yo fè l senpleman pou lajan. Non, il faut d'abord y mettre l'âme. Wè, donk jodi a gen de moun ki fè mizik ki pa konn anyen de mizik, men y ap fè mizik. Donk kote w ap tann ke moun sa a gon pwodiksyon valab. Pa kont, nou ka di ke gen des artistes ke nou konnen la nan milye a ki vrèman gen talan. Lè w pran de moun tankou Sanders de Harmonik, lè w pran de moun tankou Ti Reji Djakout, Ti Reji Djakout konpoze anpil, wè. Shabba ki pa jwe yon enstriman a kòd, ki jwe tanbou, ki bat tanbou sèlman. Se yon moun ki kreye de hit anpil. Ou ka wè, pa egzanp, ke Michel Martelly ap fè yon mizik epi se pa li k fè l. Ou wè sa, se Shabba k fè l. Ou wè, donk kounye a, se kiyès ki ka fè yon hit, e menm lè moun nan fè yon hit, kiyès ki pral vann hit la pou li pou ke li byen pase. Paske yon mizik ka bèl, epi li mal chante pa yon moun ke w bay chante l la. Donk, se apresyasyon piblik la ki pral konsome pwodui a, ki pral fè de li yon hit ou pa. Dèfwa, atis la ka bon, men li ka pa konn vann. Atis la ka bon, li ka pa konn eksplwate. Atis la ka bon, li ka manke disiplin, li ka manke foug, li ka manke prestans sou sèn. Li ka pa mache avèk le tan tou. Li ka pa mache avèk le tan, wè. Men m panse ke nan, pa rapò avèk apwòch Ronald, kesyon Ronald la, misye te vle gade paralèl ki genyen antre jan n te konn fè mizik dans le temps, et ce sont des musiques consistantes pa rapò avèk konstans tou jan w pale a, avèk kounya, suivant avèk nouvèl jenerasyon an, an tèm de pwodiksyon. M konprann, se pou sa ke m pale de sèten talan, wè, m presize sa, paske par le passé, se pa senpleman moun ki te anvi fè mizik ki te fè mizik, se pa senpleman moun ki te anvi bat tanbou oubyen patisipe nan yon afè de ekip. Se te sitou de moun ki te kalifye. Pa egzanp, lontan, m sonje tout mizisyen ayisyen te konn li e ekri mizik. Wè, yo te konn li e ekri, se avèk patisyon. M sonje m wè Ansy Derose menn, anvan misye fè mizik la, se ekri l ekri l. M wè papa li Larivière, se Daniel Larivière, epi m wè misye yon papye, m di misye, kijan w ap fè bagay la la? Misye di m non, m ekri l anvan m jwe l. M di misye, se paske w gen konesans lan. Mwen menm pa gen konesans sa a, sa m fè, se yon feeling ki pase nan tèt mwen epi m al tradui l sou yon kibòd. Ou konprann, chak moun gen jan yo travay. Men, sa ka rive ke gen de moun ki gen talan, ki ka lage kèlke hit. Men, y a pas comme la préparation. Yon moun ki se yon konesè kounye an, ki byen fòme, ki konn jwe enstriman, ki konn ekri, ki ka konpoze, moun sa ka konpoze. Ou santi ke Arly, petèt erite de papa l, Arly konpoze e ou wè ke chak fwa Arly pran san li mete yon bagay atè, bagay la vle di yon bagay. Micky gen dwa ap fè de kou. Ou konprann sa m ap di w la? Mwen menm m rive yon kote kounye an pou m konpoze, m mete m avèk anpil jèn epi m mande yo travay avè m paske m santi ke enspirasyon m epuize paske mwen menm pou mwa se senpleman lenspirasyon. Pou de moun tankou Arly se petèt lakonesans, pou de moun tankou Ansy Derose se lakonesans. Ou wè sa m vle di w la? Donk fò, e sa k fè fò w respekte konesans paske e menm jan avèk moun ki reyisi pwofesyonèlman tou. Yon nèg k al lekòl pi pre a konfwonte lavni, lavi, ce combat qu'est la vie, ke yon nèg ki pran chans, ki pa pare. Ou wè nèg ki pa pare a ka rich wi vit tou wi, li ka fè yon kou l rich wi. Men il y a pas comme la préparation, donk nan sans sa, wi, lontan, bagay pa t fèt menm jan, e mizisyen yo te mye prepare, mye fòme, donk ou te jwenn plis reyisit. Avèk evolisyon, tach la vin pli fasil. Pli fasil. Donk, nou konnen ke Sweet Micky konnen plizyè vèsyon a siksè, konnen plizyè mereng a siksè. N ap rive dirèkteman nan mereng kanavalès yo. Dayè, nou konnen Mache sou yo se youn nan meyè mereng ke w konnen. E 90 yo se yon bagay ki te konnen siksè ekstraòdinè. Nou pral gade kounye a la nan kontèks lan la. Nan konjonkti peyi an ye la, donk poukisa yon tit konsa yo pa ka ba yo? Nan konjonkti peyi a, bon, li vwe pou mwen. Paske kisa yon atis bezwen an premye tan? Ou bezwen fè yon bagay pou tout moun tande. Pou tout moun tande l, pou tout moun ap pale de li. Donk plis m fè yon bagay epi tout moun ap pale de li, moun k ap fè diskisyon, chak moun panse yon bagay, donk li vin bon pou mwen paske pyès mwen an ap vann, moun ap pale de li, donk l ap vann. Donk yo pa ka bare m. Lefèt ke m lage yon kontwovès deyò a pou moun ap fè diskisyon, misye se yon bagay li vle di, misye ap fè, li bon pou mwen. Kounye an, ke yo gen rezon, ke yo gen tò, ma pièce avance. E yon mizik ke m lage an 2 jou, 3 jou, m wè ke yè sou Channmas la, yo te gentan ap pase li, m wè feedback la. E videyo a ap byen pase, donk se sa ki enpòtan pou yon atis. Ok, ann eseye dekòtike kanaval lan, kwizin nan, e tout package kanaval lan, kiyès ki travay avè w, e konbyen tan ke l pran, estrateji ke l pran pou n sòti yon mereng epi pou n tou sòti videyo an tou, tout de suite. Bon, fò m di w ke mereng lan nou travay avèk Ti Ansito, Badi, Badi, mwen menm, gen Roudiman ki patisipe. Pou koral la, se yon ekip ti mesye Ansito yo, ansyen chantè di Patchouko, di Digital Express ki fè koral avèk nou, ankò Badi, de twa ti mesye Ansito, mizisyen Sweet Micky yo jwe gita, bas, Welton, gita Alex e Mauricio, mwen chante, Jerry de Ti Ansito met yon ti kout gita pou mwen tou, m ap remèsye li. Epi nan, epi Ti Ansito ki fè travay la avèk nou, yon jèn gason plen de foug, de dinamism. M ap salye Ti Ansito. Sa fè depi aprè la prezidans se avèk li ke m travay. Anvan sa, se te avèk Ansito pè ke m te konn travay, e ke m tou salye tou. Savwa fè li, m swete l pou bòn sante. Donk se tou, se tou. Epi nou gen ekip pa nou, m konnen Roro Nelson ki toujou la. Bon, nou gen ekip pa nou, lè Mikaben k ap ede. Fò m di w ke mereng sa a, o twa ka, se te mereng ki ta pral soti ane pase a. An 2019 la? An 2019. Men pou n chita nan konjonkti ane sa a, nou mete peyi lòk la ladan l, nou mete mazan sa yo, mazan sa yo lòt li, epi nou mete ankò pou la kontwovès, 100 fran ya. Se 100 fran yo, 100 fran yo pran, wè. Nou gen Makonèl ki rejwenn nou sou plato a. Mako. Mesye Makonèl, m wè nou gentan antre nan kanaval la, nou chita, se byen. N ap tou rete ladan, paske kanaval prezidan soti. Men youn enfòmasyon ke nou ta renmen ke ou konfime avèk nou la, se ke w ap Okap. E èske se yon desizyon pèsonèl ou ankò sa pa parèt pou ale alankont de komite kanaval la ki gen fokis la sou Pòtoprens? Premyèman, kòm m poko reponn kesyon an, donk m pa ka di w ni sa al alankont, ni se pèsonèl, paske m poko di w m pral Okap, m ta renmen se mwen ki di sa. Donk, e pou m di l, m ta renmen di l a la fason de Sweet Micky. Vit, vit, m pral Okap, se vit, vit, m pral Okap, se vit, vit. Wè. Kounye a la, m anonse Kap Ayisyen, ranje kò w, m ap vin fete 350 an avèk ou. M fè 2 kanaval Okay, e depi 2017 e 2019, m te Okay. 2018, m te Pòtoprens. Ane sa a, kòm yo te di ke kanaval la ap fèt Okap dans un premier temps, m te mete tout lespri m, tout nanm mwen nan al Okap. Lè yo vin anonse Pòtoprens, m pale avèk otorite yo, m di èske se yon pwoblèm pou ke nou rete Okap nou menm? Yo di pa ditou, paske kanaval la se yon kanaval pou y ap fè pratikman. Rejyonal. M ka di pa sou tout teritwa a, men dans les grandes villes ap gen des présences de l'orchestre de sur char. Donk mwen di ke se yon bòn opòtinite. Donk wi, Sweet Micky ap Okap. Wi, se yon desizyon pèsonèl. Non, li pa a lankont de komite a, piske tout bagay fèt nan lòd. Bon, ou konnen, sa di, jan l fèt la, moun te va panse ke bon, ou fè l avèk pwòp, se ke ou menm, se bon nèg ou mete deyò fè l, men kiyès k ap akonpanye w nan tèm de pou fè w al jwe Okap? Ou fè mal vre. Okap, sa di ke ki sponsor k ap avèk ou, ki, sa se rete pèsonèl toujou? Depi lèzane 90, 91, Sweet Micky toujou pran endepandans li pa rapò a kanaval. Sa vle di ke sistèm son nou, se nou menm ki gen sa. Cha nou, nou gen sa. Nou se yon antrepriz. Donk, pou Sweet Micky al jwe Okap, nou ka responsab tèt nou. Wè, nou toujou gen ekipman son nou, nou gen cha nou. Kounye a, sètènman, nan ide de fè biznis, n ap gen dè sponsò k ap sou cha. Sa se si e sèten, paske an tèm de mizisyen ki pral evolye, mizisyen kanaval la, se Tonton Nwèl li. An tèm de rete a lotèl, de fè la wout, de se fè akonpanye, de sekirite, se si ke nou bezwen anpil, anpil sipò finansye. Nou pa ka fè tout bagay yo. Lè m di w m gen son, m gen cha, sa se paske m konnen chak ane m ap sot nan kanaval, donk m gen son, m gen cha. Men an tèm de finans, nou oblije jwenn dè sponsò pou n avanse. Ok. E gen yon lòt kesyon ankò. Pandan w la, se meyè fason pou mwen debat li avèk ou. Paske nou konnen an 2012, ou te pran inisyativ pou delokalize kanaval la, menm si ke se pa ou menm ki te inisye mouvman delokalizasyon an. Kiyès ki te inisye? E sa te fèt deja avan 2012 ke kanaval la te fèt yon lòt kote ki pa t Pòtoprens. Ki bò sa? Ki ane? E Se pou enfòmasyon, se pa pou diskisyon. Non, se pa diskisyon. Se jis, mwen raple m de dot dat ki kanaval la pa t fèt Pòtoprens sèlman. Men aprè, an 2012, ou rekondwi l sou Duvalier, li te fèt lòt kote. Se nou fè lòt kanaval. M te la sou Duvalier, m te konn konnen kanaval des fleurs. Men se te toujou a Pòtoprens. Nan lide m, m pa sonje yon lè ke yo te transpòte. Paske, e fò m di w ke se pa menm jan pou y ap fè l jodi a, kote Sweet Micky ap soti Okap, se pa konsa non, ke m te fè l. M te transpòte lojistik la, le carnaval national, m te transpòte l dans les grandes villes du pays. Donk, m pa, nan memwa pa m, m pa sonje ke sa te fèt deja. M ap eseye. S'il te plaît, m ta renmen konnen ki epòk, ki. Men sa m vle di pa la, se ke Ide delokalizasyon kanaval sa, èske daprè ou menm, ou panse ide a te ateri jan w te vle pou l fèt la pou ke lòt vil yo benefisye de kanaval? Bon, ap toujou gen dè zerè, ou konprann, moun fè aksidan yo mouri, ou konprann, gen nèg ki fè plak a machin yo pase sou pitit yo. Mwen pa wè, m ap pale w bagay m konnen. Mezanmi, ki monte volan machin li, li antre sou papa l. Papa mouri. Donk, ap toujou gen dè zerè. Sitou ke yon kanaval nasyonal k ap soti Pòtoprens, ki pral Okay ou Okap ou Gonayiv. Tout bagay la pa depann de mwen. Pral gen yon minimòm de 5000 moun petèt k ap travay. Donk non sèlman ap gen erè, ap gen erè ke m p ap menm konnen menm, e gen erè ke m pa gen kontwòl yo. Donk ap toujou gen dè erè. Lesansyèl se ke se pou nou konprann ide a, objektif la. Ide a te senp. Ide a se ke an jeneral Ayisyen pran Pòtoprens pou Ayiti. Ayisyen pran touris pou blan. Wè, mwen menm ide pa m nan se te 1, fè an sòt ke Ayisyen anndan peyi a konn peyi a. Yon nèg ap sot Okap pou pral nan kanaval Okay, yon nèg ap sot Okay pou pral kanaval Okap. Donk se yon touris lokal, se yon esò pou vil la, paske vle pa vle, vle pa vle, lè w gen 15 cha k debake nan yon vil, ou gen dè santèn de milye de moun ki debake k al nan vil la, tout lotèl plen, tout plaj plen, moun klas mwayèn, klas ptit e mwayèn, tout lwe chanm, tout moun ap fè kòb, machann pistach, machann manba. Donk, an fen de kont, li se yon boustè an tèm dekonomi pou lazòn, li se yon rekonesans dè lye pou moun ki pa konn zòn nan, wè. Epi se yon opòtinite tou pou ke, ke w an Risi, ke w an Chin, ou te gen dwa pa vle al Pòtoprens, ou di a Pòtoprens lan twò cho, men ou pral pwofite vizite Le Cap, pou voir la Citadelle. Pou voir Milo, des sites qui sont reconnus mondialement, ki istorikman gen yon valè ke ou pa konnen, ou pa konn ki valè l gen, tèlman l gen valè. Donk, se te yon fason, se sitou le but, le fond derrière tout ça ki konte. Se pa èske l te byen fèt ou mal fèt, nou se de moun ki pa renmen abitid, bon, se te premye fwa l t ap fèt. Yon bagay ap fèt premye fwa. Men n pa fò ladan l. Men w ap fè lanmou premye fwa, men n pa fin twò fò. Men w ap fè lanmou an. Ou konn bagay sa yo, pa vre? Menm lè w ap fè lanmou premye fwa, ou ka fè l mal. Donk, ale wè pou yon kanaval kote ke w gen konbyen santèn milye de moun, ou gen dè lojistik, gen dè paramèt ke se pandan kanaval la w va di, gade, pa t panse a sa. Ou wè sa m vle di w lan, paske se la premyè, se te la premyè fwa. Ann gade kanaval la toujou, nou nan kanaval. Ann pote kole pou Ayiti dekole se tèm kanaval ane sa. Enpresyon Sweet Micky sou kanaval, sou tèm sa ane sa. Bon, se yon bagay ke nou genyen depi 1804, ann pote kole. Se l'union fait la force. Se mete tèt nou ansanm ke Ayiti finalman. Bon, m chante li, m chante li, men m ta swete ke nou konprann sa n ap di a, men m chante l. Tèt kanaval mwen di ann pote kole pou Ayiti ka dekole. M ta swete nou konprann. Paske gen anpil moun ki pran plezi a kritike Jean Bertrand Aristide, kritike Michel Martelly, kritike Jovenel Moïse, kritike Jocelerme Privert, Jean Claude Duvalier. Bon, antanke lidè, nou gen de responsabilite, se si, se si. Men eskize m. Nan tout moun sot site w la yo, kiyès ki koupe pye bwa nan peyi a? Kiyès ki jete fatra nan lari a? Kiyès ki konstwi nan ravin yo? Kiyès k ap pede fè pitit pa voye yo lekòl la? Kiyès ki rale ti afè yo nan lari fè l nenpòt kijan? Kiyès k ap fè kidnaping nan? Ou pral di m ke se wòl de leta pou l jere bagay sa, men leta se menm nou menm ankò wi. Jodi a se Michel Martelly ki prezidan, demen se ka ou menm. Men lè ou antre nan yon sistèm enstitye, konstitye, ou prèske pa ka chanje sistèm nan. E Donald Trump prezidan Etazini gen de bagay li ka fè. Li fè anpil bagay ke yo pa t vle l fè. Men gen anpil bagay li pa ka fè tou. Egzanp, tout moun konnen ke l fè yon kanpay sou yon wòl ke li pral bati yon mi kot mi an. Sa vle di ke dèfwa ou vle fè yon bagay, pou w ka fè l, fò w pase pa sistèm nan. La plupart du temps, tout doit être approuvé dans le budget, en termes de finances. Le budget est approuvé par le Parlement. Ok, donk si parleman an pa dakò, epi ou ka pa ka fè sa w vle fè a. Ou wè? Ou konnen ane a, kanaval la li lanse sèt, men gen anpil kesyonman sou fezabilite kanaval la. Ou menm. An tèm de fezabilite, an tèm de, èske se finans, sekirite, kisa? Sekirite dabò. Oubyen lojik de pa fè. Non, gen yon psikoz de pè ki plane nan mitan popilasyon an, sou tout sa nou konnen ke peyi a gen la sou li la. Ok? Sa vin rann ke kanaval la gen tout sa yo ki plane sou tèt li. Ou menm antanke mizisyen dabò, e ansyen chèf deta, kòman ou wè kanaval la? Bon, mwen m wè ke fòk nou kontinye fè efò, ke an tèm de leta, de lapolis, pou remete lòd nan peyi a, an tèm de nou menm, an tèm de moun ki gen zam nan men yo. Se yon pwojè de sosyete ki pou retire nou nan tout bagay sa yo, paske sa k ap rive la, ce sont les séquelles du sous-développement. Yon nèg ki pa manje, wè mwen la pa manje, w al dòmi. Yon nèg la pa manje, m al kriye. Gon lòt nèg ki pa manje, li al vòlè. Gon lòt nèg ki pa manje, li al tiye. Donk, faut-il bien ke olye nou fè politik, nèg yo di w se politik y ap fè, epi se eskreman y ap lage nan palman an. Olye nou fè politik, pou se jete n ap jete prezidan sèlman. Olye nou fè politik pou enterè pèsonèl, m panse ke li lè pou n fè politik pou Ayiti. E lè m di pou Ayiti, sa vle di pou tout pitit peyi a, kote tout moun ka jwenn. Sèl jan pou n fè l, se pou tout moun chita ansanm, epi pou n gen pwojè sa ke m rele pwojè de sosyete a, yon bagay ki fè sans. Li ka pa bon pou ou pèsonèlman, li ka pa bon pou mwen pèsonèlman, men l ap bon pou nou tout. Paske, pa bliye menm jan yo di, e libète pa m nan kòmanse kote pa w la pran fen, pa w la kòmanse kote pa m nan pran fen. Sa vle di fò nou chak pran yon moso. Men lè tout nèg fè tout bagay pou tèt yo, se sèten ke sa, ki sa l vin bay? Li vin bay tout bidonvil ou wè otou de nou la, li vin bay mizè ki wè otou de nou la, li bay yon channmas kote ke menm si channmas lan bèl, ou ka wè de twa moun ki gen pwoblèm chita sou channmas la, men ou pa ka wè yon nèg ki gen yon bèl Range Rover pase epi l pake sou channmas la epi l al fè yon ti tan paske li pa santi l an sekirite. Donk sa vle di channmas la pa fèt pou li, pandan se yon plas piblik. Ou wè sa m vle di w lan menn? Nou vin gen yon dekantasyon, moun ap di w moun anwo, moun ap di w moun anba, alòske n se yon sèl. Se pou n konprann dayè, m pa konn si se vye l vye nan politik la, men imajine w ke sa k sot pase nou la a, peyi lòk la, li gen yon leson, li gen yon leson li ban nou. Èske n tire leson an? Paske nou rive yon kote jodi a, nou wè ke pandan peyi lòk la, se tout moun nèt ki te touche. Ke w ap pale de sektè touris, ke w ap pale de lekòl, ke w ap pale de travayè, menajè, kwizinyè, moto, kamyonèt, antrepriz, moun k ap travay nan lotèl. Donk, an fen de kont, peyi lòk la, kounye a, m pral mande w pou kiyès li te bon. Donk, si n pa aprann ke dezòmè, nou pa ka fè bagay yo pou nou sèlman oubyen pou yon ti gwoup, sa vle di ke n ap ret nan menm bagay la. Jodi a, fò n konprann ke enterè pèsonèl yo, fò n mete yo de kote pou ke nou fè bagay yo pou tout moun. Pou tout moun, paske sa n ap viv la, ce sont les séquelles du sous-développement, dû à la misère. Se mizè ki fè twa ka moun yo disponib pou y al nan manifestasyon. Si twa ka moun t ap travay, kote yo t ap ka al nan manifestasyon? Se mizè ki fè twa ka moun ka rayi yon lòt moun. Paske si moun nan te gen espwa sèlman, li te gen dwa di a yon jou m ap konsa. Men lè pa menm gen espwa, lè pa menm gen espwa, donk moun nan kounye an, se kòmsi bon li livre a fè yon kout chans oubyen a fè nenpòtekwa. Donk, pa bliye fò n tire yon leson de peyi lòk la. Paske gen de fwa, gon pwoblèm anba lavil, epi otèl yo panse ke pa gen pwoblèm, yo gen touris. Se pa vre. Gon kote bagay la ap rive, menm otèl la ap fèmen. M ta renmen fin pwen an. Laprèv, vwala nou gon otèl ki fèmen la. M ka pale de Mès Sèn ki fèmen, lòt yo pa fè, yo pa gen moun. Men se pa otèl la k fèmen sèlman pou gade non ke gran nèg la p ap fè kòb kounye an. Se pou gade ke otèl sa tou, l anplwaye dè moun klas mwayèn e dè malere. Ke se manadjè, ke se moun k ap netwaye chanm, ke se moun ki nan kwizin. E pa panse ke otèl la k fèmen an se moun sa yo sèlman l anplwaye. Paske otèl la konsome tomat. Li konsome leti, li konsome pwa, li konsome, donk moun k ap vann tomat la, li gon mache ke l pèdi. Donk se nou tout ki konsène pa pwoblèm sa yo. Pwoblèm nan pa pwoblèm Martelly ki kandida oubyen ki pa kandida, pa pwoblèm Aristide ki te la, se yon pwoblèm nou tout ladan l. E jodi a, m panse ke moman an vini, mwen m eseye, m fè konbyen dyalòg, m fè 5 dyalòg pandan m la, men Chak moun se afè pa yo y ap regle ankò. Donk, m ta swete ke n aprann yon ti, n aprann yon leson. Se youn nan bagay ke m fè, ke m di nan refleksyon ke m fè resamman yo, ke sa swa le 7 fevriye, lè m t ap di, ann fè bagay yon lòt jan e ansanm. Oubyen ankò le 12 janvye, lè m te di, solidarite ke n te jwenn nan tranbleman de tè a, nou pa dwe pèdi l, se sa k richès nou, se sa k zam nou. Donk, kounye a, ou di pote kole pou Ayiti ka dekole, m tounen sou ou. L'union fait la force. Ann nou met tèt ansanm pou n fè bagay yo. Mèsi prezidan. E mwen ap gen yon dènye kesyon men ki ap petèt pètinant e men l ap gen plizyè volè. 1 e se kòman w wè biznis mizik lan, espò li e epi 2 nou pral gade e nou nou pral gade w ap voye yon mesaj pou kanaval ane sa sitou epi 3 Mwen nou Ann fè youn pa youn paske w soti pou w fè m bliye bagay. Bezwen vrèman Scoop bezwen vrèman enfòmasyon sou pa rapò nou konnen w fè yon ane e vèsyon a siksè m anvi manje w konn anpil siksè e donk Scoop bezwen vrèman enfòmasyon pa rapò avèk sa k te pase e pwodiksyon Bestmake ki te ki te ke w te gen kontra avè l Kanada nou bezwen vrèman enfo sa m panse ke sa nesesè jodi an pou n konn vrèman vèsyon an. Ann kòmanse pa Kanada. Kanada, M al Kanada prèske chak ane. M al Kanada apre m prezidan, m kwè m al Kanada an 2017 ou 2018, m al fè yon konsè a sal fèmen. Sal konb. Sal konb. E ane sa a, bon, 2019 la, 2019 lan, yo anonse konsè ankò. Nou konnen te gen yon lojik de bloke Martelly. Donk nèg yo fè sa yo kapab pou anpeche m ale. Donk gen de moun ki fè manifestasyon a Monreyal. Bon, y ap eseye di Martelly nan Petro Caribe, yon seri de bagay. So petèt ke gen de moun ki des élus locaux au Canada pou satisfè la popilasyon ayisyèn k ap viv lòt bò a. Petèt ke yo eseye bloke viza kèlke moun, epi yo bay viza yo an reta, epi an fen de kont nou pa ale. Nan ekip la? Viza kèlke moun nan ekip la? Wi. Wi, gen viza ki potko bay, yo pa janm, nou pa gen refi. Jiska mentnan nou pa gen viza yo? Nou pa gen, depi ou rate bal la. Ou pa al fè demann ankò. Kounye a m tande ke y ap mande pou n ale an jiyè. Se yon viza petisyon? Wi, petisyon. Petisyon. Men mwen menm, m gon kat de rezidans Ozetazini ke m te remèt pandan m te prezidan. M repran l lè m pa prezidan ankò. M sipoze ke si m al Kanada, m ka al Kanada. Men m pa menm gen, m pa gen randevou Kanada, m pa gen bal Kanada, m pa al Kanada. Kounye a si m gen pwoblèm ak Kanada, m sipoze lè m ale, m ap konnen. Swa y ap arete m, swa m ap bagay, men m poko al Kanada. Men dènye fwa n pa ale tou senpleman paske gen de viza ki pa t delivre. Èske w pa estime, men sa m te vle di lè m te pale de biznis la, èske w pa estime gon karans nan pwodiksyon e nan biznis mizikal ayisyen an? M pa panse sa. M pa panse sa. Gen de bèl moso k ap soti, e ke sa swa Malad de Kay ki soti, ke sa swa lòt mizik 1, 2, 3, Michael Guérand, ke sa swa M anvi benyen, ke sa swa ki jan lòt mizik la rele? Fòmidab. Sa gen anviwon 4 an. Fòmidab. Bon, ou di 4 an. E, atansyon, paralèlman, ou gen Klass ki fè maryaj. Ou ka di gen 4 an tou. Il s'agit ke mesye yo mete de bagay deyò. Laprèv, si w ap mete de bagay deyò, w ap sezi wè rabòday la take over, w ap sezi wè mizik amerikèn take over, w ap sezi wè, paske piblik la li menm fò l konsome. Wè, men bon. Se du rabòday, men mizik Lavielè ke Tony Mix lage la, se yon mizik ke w timoun, ke w granmoun, tout moun ap lave lè. Ou ka pa menm konn sa w ap di a menm. Men jodi a tout moun ap lave lè. Lè ap lave. Hein? Lè ap lave. Tout moun ap lave lè. Donk, m panse ke, dayè, okontrè, m panse ke nou pwodui anpil. M panse nou pwodui anpil. Sitou ke avèk pwoblèm nou, nou pa ka pa pwodui. Paske yo di w sa wi, se lè yon moun gen pwoblèm ke w enspire, ke w pwodui, oubyen ankò, lè w ekstrèmman kontan. Paske se de zelan demosyon ki pati, ki transpire, ki vin tounen enspirasyon. Wè, donk, m panse ke Ayisyen pwodui, Ayisyen, e, m ap rele w frè m, m ap rele w nan entèvyou. M kwè ke nou pwodui anpil. E, sètènman, nou ka bezwen yon konsistans, wè, yon konstans nan pwodiksyon an. Pa egzanp, lontan, lè m t ap pwodui, lè m te jèn gason, m te gen yon plak ki te soti chak ane. Kounye a, kòm m wè nèg pa achte CD ankò, m plis gen yon mizik ou de ki soti chak ane. Men m vin reyalize tou ke avèk la fòs d'animation de Sweet Micky, m pa bezwen 12 mizik epi ki pa menm fè hit menm. M bezwen yon mizik ki fè hit. Epi m bezwen ke nan lòt mizik yo, m fè de chanjman, m met de aranjman ki fè ke lè w vin nan yon bal, ou tande yon bagay nan yon ansyen mizik ke w pa t konn tande anvan, donk mizik la gon ti frechè kanmenm. Epi modèl jan m ap anime a, tankou la m pral fè yon bal avèk Michael Guirand la e dimanch. M gentan pare tout kote pou m al anmède Michael Guirand yo. Michael Guirand chaje pwoblèm dimanch. Ou wè, men se pa yon bagay ke m te fè nan bal avan an. E moun yo pa konn sa m pral di tou. Men, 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 men m ta swete menm Michael pa fache. Se konsa m fonksyone. Se atire atansyon, se faire rire. Paske pou mwen, une fête, c'est pas simplement danser. Se ale s'amuser, se danse, se rire un peu, se se détendre, se prendre un coup si w bwè, si w pa bwè tou, se boire de l'eau, men l'essentiel c'est de se détendre et de s'amuser. Donk an gwo, tout sa se estrateji ke nou fè pou nou mete anbyans, men mizik la m ka di ke m satisfè de endistri an jan l ap mache la. Ke nèg yo pa sispann pèdi tan ann pwodui. Pi gwo kanaval a siksè epi yon ti bagay ke map mande w, yon ti analiz, sa w konprann de separasyon e mesye Djakout Number 1 yo? Bon, se yon bagay ke m panse ki tap rive paske m kwè le fèt ke m zanmi Shabba, m konn bagay yo. M se zanmi Shabba, Shabba se zanmi m, Shabba vin isi a lè l vle, m rele Shabba chak jou. Lè Shabba gen yon pwoblèm li rele m, lè m gen yon pwoblèm m rele Shabba. M kwè ke Shabba viktim anpil de jesyon jan yo jere l nan Djakout. M pa konn si se paske se li k pwodui epi l awogan. M pa konnen. M pa konn si l awogan paske se li k pwodui. Men se sa l toujou di. Kiyès? Shabba. Se li k pwodui, se yon fèt. Se Shabba k pwodui. Shabba, Ti Reji se yo k pwodui nan Djakout. Tout lòt moun asistan. Kounye an, awogan, èske l bezwen awogan? Petèt pa. Menm jan tou si l awogan, si se konsa l ye, se konsa l ye. E kounye an, se pou Djakout evalye genyen Shabba avèk pèdi Shabba, kisa k bon pou li. Men Shabba, avèk talan li, m pa kwè ke se nan Djakout sèlman pou l ka evolye. Donk si Shabba panse ke lè a sonnen pou l fè afè pa l, Shabba ap aprann epi l ap move. Se konsa lavi a ye. Mesaj pou kanaval ane sa epi jwaye kanaval. Oh mèsi anpil, mèsi anpil Yvens. E mesaj la se ann fè yon kanaval nan lapè epi ann danse nan lanmou epi ann bay akolad la a tout kè nou, fratènite, nan lespri pou nou fè bagay yon lòt jan, pou nou vanse, pou nou vanse a peyi a, pou nou vanse avèk tèt nou. Yon jèn gason, yon jèn, bon n a pale sa nan politik la petèt. Antouka, anpil lanmou, anpil love, e pran plezi nou, tèt kale, pran plezi nou nan lapè, nan lanmou, nan solidarite, nan pataj. Ok, pa bliye, yon sèl bagay nou gen ansanm, li rele Ayiti. Yon sèl bagay nou gen ansanm. Nou chak gen yon ti moso nan men nou. Si w pran ti moso pa w la w jete l, Ayiti ap gen yon pwen wouj sou li. Ann pote kole pou Ayiti ka. Prezidan, e bon, ou konnen, kesyon ap monte, e depi nou jwenn nou la li pa fasil tou. Donk, e betiz nan kanaval la, nou pap jwenn sa? Betiz nan kanaval la, gen moun ki panse l se yon mal, gen moun ki, pou anpil moun se yon byen. Paske de tout fason, le carnaval avant tout c'est une période de défoulement. M pa wè w atake Ti Lili, m wè w atake lòt moun. Bon, m pa janm atake Ti Lili non. M toujou defoule m, m pran plezi m. Sa pou m gen ak Ti Lili? M pa t al lekòl a Ti Lili, Ti Lili gen petèt 79 ou 80 zan, mwen m gen 59. Ou wè, donk, se de jenerasyon diferan. Nou pa t al lekòl ansanm. Lesansyèl, se ke m te bezwen senpleman montre lasosyete, montre Ti Lili, montre yon seri de moun, dega yon mikwo ka fè. Paske yon mikwo, lè w kenbe l, w ap pale la, ou ka fè yon moun anfas kriye, ou ka fè yon moun fete, ou ka fè yon moun anvi tiye w, ou menm k ap pale a. Ou ka fè nenpòt kisa yon mikwo. Donk, m te vle montre yo ke mwen, m te ka fè sa m vle a mikwo pa m nan. Donk, m te santi ke yo te pike m. Gen plis moun ki pike m, wi. Men m te chwazi de moun. Paske gen moun ki pike w tou. Yo pa pike w paske yo rayi w, non. Yo pike w paske lè w reponn yo, y ap vin vedèt. Ou wè, donk, fòk ou idantifye moun yo. Gen moun ou pa bezwen reponn. Gen de moun ou pral di yo, le chien aboie, la caravane passe. Gen lòt moun li gade w dwòl epi ou fè hin sou li pou l konnen li pa bezwen fè sa ankò, pa vini paske li menm menm ou pa renmen l. Ou wè, donk, ba yo dinamik, chak moun a chak. Ou panse moun sa yo te ka ba w kòm. Kiyès, Ti Lili? Monchè, m panse ke yo bare Ayiti. M panse ke yo bare jenès la. Paske, an tèm de wòl ke yo jwe nan sosyete a, Se yo ki te dwe ap fè wout pou jenès la. Enfòmasyon se pouvwa. An anglè, blan di w knowledge is power. Depi w nan bay nenpòt ki enfòmasyon, nan fè nenpòt ki sa, nan bay manti pou w ka defann enterè pa w, pou w ap fè lajan, m panse ke moun k ap tande w lan viktim. Moun k ap tande w lan viktim. Donk, m pral ba w yon egzanp. M pral ba w yon egzanp. M li nan yon jounal, ou konnen pa gen anpil jounal nan peyi a, donk ou konn ki jounal. M li nan yon jounal ke gen petèt youn ou konbyen lekòl, petèt 5 lekòl, 10 lekòl, m pa konnen, ki kraze nan tranbleman de tè a, epi ki stil kraze. Sa se sa jounal la chwazi pou l di. Paske menm jan m te di w kontwovèsi an bon pou Martelly, jounal la gen dwa estime ke pale de 10 lekòl ki pa rekonstwi an, se sa k bon. Li gen dwa estime.